Senatè Lambert, mèsi. M pa konnen si se senatè Lambert pou m rele w, m pa konnen si se gang Lambert pou m rele w, m pa konnen si se yon ka pou m met devan non w, men kèlkelanswa Lambert ou ye a, m vle fè yon ti pale avè w aprèmidi a. Kòm m s on fanm ki toujou ap flite sèvo moun, m ta sipoze chita aprèmidi a pou m flite sèvo w. Men m ap fè w konnen, degre mechanste w la tèlman anpil, m pa gen ase kouraj pou m flite sèvo w. Men m konnen nan ti pale sa a, moun santi bon yo ap pataje videyo a, yo menm y a fè travay la pou mwen. Lanbè, kòman w santi w jodi a? Mwen Lin, m vin devan w pou m di w mèsi. Mèsi paske se konsa ou chwazi pou w travay pou nou. Mèsi paske w vyole konfyans chak grenn Ayisyen. Ou te konn sa sa vle di lè yon moun ba w manda pou w reprezante nou, pou fè lwa pou nou. Nou konnen nou menm, nou pa gen ase kalifikasyon. Nou konnen nou menm, nou pa ka reprezante devan blan an. Nou konnen nou menm, nou pa gen ase de potansyalite lakay nou pou n te fè travay sa a. Men n te fè w konfyans ase. Nou mete w senatè de la repiblik. Ebyen jodi a, avèk anpil imilyasyon kote dlo soti nan zye m, spesyalman mwen menm Lin, lè m rale telefòn mwen m pran yon souflèt. Ki souflèt m pran jodi a? Malgre w gen 25 an depi w ap fè restavèk blan an. Malgre w gen 25 an depi w ap fè sousou nan pye blan an. Malgre w gen 25 an depi w ap kraze peyi m bay blan an. M pa konn ki sa k pral rive blan an, blan an voye w jete. Li lage tout kaka chat la deyò. Moun te konn ap di, kòm mwen pa kwè nan pawòl yo di, mwen t ap tann se lajistis ki pou te fè travay la. Ebyen jodi a m reyalize m pa t ap jwenn pyès lajistis. Paske moun ki pou te ban m jistis yo, se yo menm menm k ap kraze peyi m. Kòman w santi w jodi a lè w gade w wè timoun pa ka al lekòl? Kòman w santi w lè w gade w wè y ap kidnape moun? Ke se ou menm k ap vann zam, se ou menm ki se yon dwòg dilè. Ou lèd anpil senatè. M pap pale de sak nan figi w la. Menm lè l pa beau à voir. Menm lè karikati figi w m pat janm prete atansyon avè l. Men jodi a m vin gade antanke gason ou lèd à mort. Sa m wè deyò a se egzakteman sa k anndan kè w. Jodi a m vin gade m wè tout moun ki t ap soufri yo ou ladan l. Èske w konnen blan an di konsa ou gen 20 tan depi w ap kraze peyi moun konsa? Ou gen 20 tan depi w ap fè yo kidnape moun nan peyi m. Ou gen 20 tan depi w ap bat pou lekòl pa janm ouvè nan peyi m. Ou menm ki ta sipoze chita pou ap fè lwa. Ou menm ki ta dwe ap bay jistis. Ou menm ki ta dwe ap kesyone moun. Kòmsi se ou menm ki ame tout kokorat sa yo pou touye moun. Se ou menm, olye ou ta ouvè lekòl, fè lwa pou timoun aprann, pou se ou menm ki ap fè aksyon sa a. E pa ou sèlman gon bann lòt akolit. Kòmsi Lanbè, se ou menm ki fè tout ti jèn sa yo ap pati kite peyi m, al chèche lavi, al fè vye djòb nan peyi etranje. Se ou menm ki dèyè tout bagay sa yo avèk akolit ou yo. Ou pran nan bon moun, ou pran anba men pèp ayisyen, pa kache de di w. Si tout moun k ap tande m la yo te gen menm san Desalin nan k koule nan venn mwen, m garanti w pa t ap dòmi lakay ou aprèmidi a. Se pou lavi w ta toumante menm jan w fè 20 tan w ap toumante lavi pèp ayisyen. M konnen sa m ap di a la a m gentan merite mouri, men domaj ou p ap ka mete pye w nan peyi Kanada. Ou pa peyi Lèzetazini. Ekskize moun santi bon yo, m konn fache. M konn fache lè m wè yon ranblè chita l pran peyi m pou l kraze l konsa. M konn fache lè m wè yon avadra, yon vye bagay, yon mwen ke ryen chita l ap mete zam nan men ti kokorat yo. Kote li itilize pouvwa l genyen, li itilize iminite l genyen pou l kraze peyi m. Pou l fè m pa ka leve tèt gade pyès blan. Jodi a la a, pèp ayisyen, nou chita n ap rele nèg sa a senatè toujou. Ou gen kè pou w ap felisite l toujou? M ap gade pou m wè èske gen jounalis ki pral bay moun sa yo pale. Ou ka fè menm jan ansanm avè m, ouvè je popilasyon an. Pa kite fatra sa a vin pale nan mikwo w, tanpri souple. Pa kite ranblè sa pale sou moun. Sa se yon remiz a ses parents. Nou pa konn kote n ta lage l. Nou pa konn nan ki founo n ta jete lanbè jodi a. Pou kalte aksyon 20 tan, èske w tande sa m di w? 20 tan l fè wi. Depi l ap mete zam, depi l nan dwòg, depi l ap itilize pouvwa l genyen pou l pa arete pyès moun k ap fè menm bagay ansanm avè l. Si w ap tande m jodi a la a, ou wè w se yon pwofesè lekòl, ou pa ka al fè lekòl, konnen lanbè ladan l. Si jodi a la a w ap tande m, ou wè w se yon ti jèn fi, pou w travay, se pou sadik sa yo touche w, leve anba jip ou, konnen lanbè ladan l. Si jodi a la w ap tande m, ou wè w pa ka bay pitit ou manje, se kwabosal ou te konn al vann, se madan Sara w te ye, se kwadèboukè w te konn pase w al vann, ou pa kapab ankò, konnen lanbè ladan l. Kounye a w ap kite l viv kè kal nan peyi w? An depi de tou, w ap gade moun sa yo toujou? Blan an fè yon ti bagay, blan an kòmanse, ou menm, w ap kite yo touche lajan toujou? M ap tann ou pou di m kisa w ap fè. Èske w ap kite yo kontinye kraze peyi w? Èske w ap kite moun sa yo gen tit senatè? Demen si Dye ve, n ap pase pran Youri Latòti. Fè Lanbè jwenn mesaj sa a. Ou menm ki non w ap ba li? Gen moun k ap rele l Kalanbè. Gen moun k ap rele l Gang Lanbè. Konsa w pral jwenn rès moun k ap kontinye rele l Senatè Lanbè. Mwen m rele l Lanbè, m kite pou met rès la pou mwen. M ap tann ou. Fè l jwenn mesaj fanm santi bon.